Demwazèl sa a, li rele Daniela, se yon Venezuelyèn, petèt anpil nan nou ka abitye tonbe sou videyo l. Sensèman, li pale kreyòl pase yon pakèt Ayisyen ki gen 5, 6 an, 7 an Ozetazini. Ay, anpil nan Ayisyen sa yo, papa, nèg la ka gen 5 an Etazini la, lè l tounen Ayiti, w ap pale avè l, se yon sèl bagay ki nan bouch li, so you know, so, but, I mean, so, yo, kijan yo, m vrèman pa sonje kijan yo di sa an kreyòl, so, I'm sorry, how can I say that in Creole? Se konnen, man, sa, bagay yo pa rete nan tèt mwen, man, prèske bliye kreyòl, you know. Antouka, sa e pa sijè a, ou wè, sa e pa sijè a. Gen yon moun ki fè yon kòmantè anba yon videyo Daniela, epi li di l konsa, kòmantè lan di konsa: Poukisa ou pa renmen gason blan, ou vle gason ayisyen paske yo gen gwo mm. Epi kounye a la, an nou tande kisa Daniela bay moun nan kòm repons. An nou tande ansanm. Mi Yudzi, poukisa ou pa renmen gason blan, ou vle nèg ayisyen paske yo gen gwo gigit? Cheri, on sèl pwoblèm mwen genyen avèk gason blan. On sèl. Aprè pwoblèm sa, m pa gen anyen ankò avèk yo. Pa gen pwoblèm ankò avèk yo. M di w, depi ou fè bagay avèk on gason blan, ou vay li degouye, bagay la sòti. Ou nan moman plis gou la, cheri, mete l, li sòti, li sòti. Konsa, ou pa ka vay bagay la sòti. So, sa w fè plis tan deyò ki andan ou. Sa se sèl pwoblèm ki mwen genyen avèk gason blan. Diferans avèk gason ayisyen, ou ka fini avèk gason sa, ou ka bay li mil gouyad, 2000 pozisyon, soso la toujou andan ou. Ou konprann? Sa se sèl pwoblèm mwen genyen avèk gason sa. Epi mwen pa fè efò de pale kreyòl pou granmèsi. Mwen pase anpil mizè nan kreyòl deja. Pou mwen al marye avèk yon gason, on blan. Se Cassandra k ap mennen ti koulout pase twalèt. Se sa m ta di nou, ok? Apre sa m ale. Mezanmi, pataje, kòmante. Antouka, Daniela funny. Daniela di konsa, so, w ap vin fè kòmantè w la la, pou mizè m konnen m pase nan kreyòl. Sa vle di, m pa vle nou panse Daniela jis pale kreyòl pou fantezi, jis pou l fè moun plezi, non. Sa di se yon moun ki ap prepare yon konba byen avan li antre nan konba a. Li gentan, li fè yon preparasyon de baz, paske li gentan konnen se nan konba li pral antre, li met grenn nan afè l, ou konprann sa m di w? Yon fason, paske imajine w, se avèk yon gason ayisyen li pral rete, but li di w li fè anpil efò pou li menm pou l pale kreyòl li. Sa vle di li gentan di w otomatikman li te fin pale kreyòl li, tout moun te gentan konnen kisa li ta pral fè. Se la m pral di nou medam, nou gen anpil efò pou n fè. Pase nan moman la a, ti kòk yo, ti kòk yo ra, ti kòk yo pa fasil. Ou ka bezwen manje yon ti kòk peyi la, ou pa ka jwenn li tèlman ti poul etranje yo pran yo prèske vole avè yo, fè dap piyanp sou yo. Sa vle di lè nou gen yon ti kòk peyi nan men nou, nou sipoze ankadre ti kòk peyi a, nou sipoze renmen ti kòk peyi a, adore ti kòk peyi nou, paske ti kòk peyi pa fasil. Tout kòk fasil, sof ti kòk peyi, papa. A se ti kòk peyi yo m kwè nan yo. Humm. Sa vle di Daniela k ap pale a la, ou panse se yon moun k ap pale san l pa konn anyen nan sa l ap di a? Li konnen papa, li konnen. Antouka medam ayisyèn mwen yo, m kwè nan nou, men fè anpil efò tanpri. Pa neglije paske otomatikman nou neglije, kwè m si w vle, ti kòk blanch, ti poul blanch yo ap nèk baw! Ti poul blanch yo ap nèk bap! Epi bap piyanp, sa w tande a la, nou menm n ap oblije lage nou nan ti kòk blan.